Ok, an nou bay tèt nou yon misyon pou nou jere moun ki nan men nou an. E se konsa n ap kapab fè tout moun wont ki bò kote nou. Konsa n ap kapab fè tout moun kriye. Se gen moun ki konn avè w. Gen moun ki konn avè w, ou konn tèlman gen kontwòl moun sa, ou fè l kriye lè l fè w plezi. Ou konn tèlman gen kontwòl mennaj ou, madanm ou, mari w, ou deside fè l kriye lè ou vle. E mwen souvan jwenn anpil moun ki di, m p ap kriye pou fanm, m p ap kriye pou gason. Mwen menm, m ta kriye pou gason. Ou poko jwenn moun ou renmen an. Lè w jwenn moun ou renmen an, l ap fè yon segond li pa pale avè w, l ap fè yon ti tan fache avè w, w ap gentan dlo nan je. M ka konprann ke pafwa gen anpil fi ki fè tenten nan vi a, ki fè lanmou mechan, ki fè lanmou parèt lèd nan tout yon sosyete. Se yon ekip moun ki tèlman kwè nan tèt yo, yo pa bay moun ki nan men yo a valè. Paske yo di depi m, menm si m kite avèk nonm sa, m ap jwenn yon lòt ankò. Menm si m separe avè l, m ap jwenn yon lòt ankò. Donk sa jis pa deranje l. Menm si w kite avè l, sa konn pa fè l mal depase. Paske l konnen l pral repoze sou yon lòt moun. Men mwen konn souvan gade avèk zye m, mwen wè gen anpil nan yo k ap echwe e yo konn sezi mande kòman yo fè echwe echwe sa. Moun nan konn echwe, l ap mande kòman m fè? Kòman m fè pran nan kou sa m pran la? Se paske w pa konprann lavi. Ou konn gon vye mari w k ap goumen avè w, k ap pase mizè avè w toulèjou, k ap batay, k ap pran imilyasyon nan sosyete a, k ap fè tare pou ba w manje, epi w al twonpe l avèk on moun ki p ap regle anyen. W al twonpe l avèk on moun ki pa, bon, tout moun se moun, men ki pa nan ran mari w la. Ou konn gen mennaj ou, epi se on bo ti gason, se on bèl tifi, se on moun ki ap travay, oubyen se on moun ki gen bagay l ap fè, epi w oblije separe avè l, oubyen oblije bay zoklo avèk on moun ki pa menm sanble nou. Lè sa m ta mande si se on lwa k nan tèt ou, oubyen se avèk bon espri w ke w fè l. Ou konn gon moun ou pa konprann nivo fason l renmen w lan. Ou konn pa konnen l. Pafwa se lè moun sa pa nan vi w, w ap konnen kilès ki te nan vi w la. M pa panse ke moun ou gen nan men w lan, li pral twò fasil pou jwenn yon moun menm jan avè l ankò. Paske ou gentan adapte w avèk li, ou gentan konprann li, ou gentan konnen kisa pou fè. Donk yonn nan pi gwo danje ki gen nan relasyon se paske moun yo konn, pafwa mennaj ou konn gon zanmi, zanmi an nan baz li nan klik, li mennen mennaj ou ladann, epi mennaj ou an deside ba w vag. Paske ou pa ba l bwè gwo bagay sa yo, hein? Ou pa ba l bwè gwo bagay sa yo ke l ap bwè a. Donk li konn souvan santi, hey, poukisa? Hein? Poukisa pwoblèm sa a? Poukisa ou pa ka viv nan nivo sa a? Poukisa chak fwa ou bay tèt ou misyon pou nou jere yon relasyon, epi ou wè mennaj ou pa konprann sa? Li plis santi l alèz lè l ap ba w zoklo a. Hein? Li santi l pi byen lè l ap brize kè w. Se sa k pafwa k fè l plezi. Hein? Men pafwa, ou pa oblije dekouraje depase. Hein? Ou pa oblije dekouraje depase paske life is simple. Chak moun gon jan yo renmen. E chak moun gon jan yo damou. Chak moun gon jan yo wè lavi. Youn nan bagay ke m ankouraje aswè an, m pa vle nou mete lanmou an nan nivo daj. Pi gwo erè ke nou fè toulèjou, se paske pafwa nou konn deside di, hey, pa pito pandan m gwo a, pandan m granmoun nan, pandan m gen laj nan tèt mwen, m pa ka nan bagay gason ankò. Nou konn di sa, m pa ka nan bagay fi ankò. Ok, depi w gen madanm ou, toutan nou poko mouri lanmou an egziste. Toutan yonn poko pati kite latè, depi nou de a la nou te marye ansanm, Nou ka gen anpil aj epi nou ap jere lanmou paske lanmou mete lajwa nan kè moun. Lanmou fè kè w kontan toulèjou. Depi w ap fè, depi w nan lanmou avèk yon moun ou renmen, m panse w ap santi ke ou dan lanbyans. Donk, lè, youn nan bagay ke m ap soulinye pou anpil fi ki, mwen te fon pale de sa deja. Mwen anvi nou mete fanm, mete fi sou nou, pa kite lanmou an toufe nou. Pa rete ap chèche sou pye pou yon gason ke w renmen, depi w renmen nèg la di l sa. Kanpe devan l, blage l epi di l sa. Pale avè l serye, epi men pa rive tankou timoun, rive tankou fanm tout bon pou w blage l pou w renmen avè l. Paske fòk nou aprann pran, nou aprann montre gason yo tou nou gen bagay ke n ka fè. Paske youn nan bagay ki kraze anpil relasyon se paske gason an lè l renmen avè w, li konn di paske l bon jènjan. E se pi gwo erè fi fè. Lè yon gason vin koze avè yo, yo di y ap fè l fè anpil tan pou yo wè si l renmen l. M pa panse fè yon gason fè anpil tan ap koze avè w se yon prèv ki ka montre ke moun nan renmen w. Non. Si yon gason ap mande w renmen, depi w renmen l, renmen avè l. E si w pa renmen l, fòk ou klè avèk li. Ou al avè l kat sou tab cheri, men X, men Y, men tout bagay ki fè m pa ka avè w. E mwen pa ka avè w paske m pa renmen w. Fò l dakò ke ou ka pa renmen l. Ok? Se yon angajman ke w gen deja, ou gen mennaj, ou gen lòt bagay, ou gen sesi, ou gen sela. Ok, mwen gen mennaj, mwen prezante devan paran m. E mwen fè l konfyans, mwen renmen l anpil. Men kisa m fè? Gon jan w pran ton pou pale avèk gason an, l ap alèz, li p ap gen pwoblèm. P ap gen pwoblèm menm si pa egzanp ou ta bay, ou ta pa egzanp, menm si w ta ba l vag, menm si w ta di l sa, ou ta deside pa pale avè l, li p ap gen pwoblèm avèk sa. Se sa m vle nou met nan tèt nou medam. Pa pi kou pa bezwen kite gason an fè yon pakèt tan dèyè do w si w renmen l. E si se yon moun ke w pa gen enfòmasyon de li, ok, w ap chache detay avèk enfòmasyon, ki moun moun nan ye, kote l abite, ki paran l, ki fanmi ni, sa pral depan de. Bon, tout enfòmasyon sa yo se paske w pa, ou gen bagay ke renmen an poko aktive nan ou. Lè renmen aktive nan ou, gen bagay ou p ap menm ka, ou p ap menm chache konnen yo. Gen de moun ki konn renmen yo fè anpil tan, yo renmen, yo poko konn non lòt non. Yo poko konnen ki, kòman lòt la rele non. Men yo renmen deja, hein. Se pi gwo erè ke ou ka fè nan vi sa, kòm yon fi, lè yon gason renmen avè w, pou lespri l di l se paske l bon jènjan, paske l konn blage ki fè l renmen w, ki fè l posede w. Pi gwo janm kite sa rive w pou yon gason renmen avè w pou l di paske l bon jènjan. L ap toujou pran w pou yon timoun, l ap toujou panse pawòl ka fè w dòmi, pawòl ka fè li fè w sa l vle, pawòl ka fè l fè w sa w vle. Donk pa kite se pawòl pou moun nan zanminen pou l wè se pawòl, pou l ap panse pou l di kyèt mesye se yon bon jènjan m ye vre wi. Se kòman bon sou dam nan la avèk pawòl. M anvi medam yo mete fi sou yo. Depi w renmen yon gason, di l sa. E pran tan w pou di l sa. E fòk ou pale avè l serye. Menm jan gason an vini l serye, li ap chache ki pawòl pou l bay. Fò nou kòmanse chache ti pawòl nou tou pou nou bay moun nan, depi w renmen l. Pa kite anyen toufe w, pou se gason an tout jounen k ap vin pale, k ap vin pale, lè l fini pou l di paske l bon jènjan, paske l s on atis, paske l s on sesi, sela, li mete pawòl sou w l bon. Non. Ou renmen nèg la, koze avè l. Koze avè l pou w pran l. Menm jan l ap koze avè w pou l pran w lan, koze avè l tou pou w pran l. Ay, gen moun k ap wè sa difisil, hein. Ou pral wè sa trè difisil. Il faut dire je t'aime à tous ceux qu'on aime. Donc ils sont vivants, très vivants. Di je t'aime a tout moun ke w renmen, a tout moun ke w love. Si w gen mennaj ou, ou renmen avè l, depi w renmen l. Depi w kwaze avèk yon ti gason w renmen anpil, di l je t'aime. Bann barak. Nou pa vle mande gason renmen, epi lè gason fin fòse posede nou, epi nou pi chèf pase l. Nèg la fin fòse l pase mizè, l koze, l koze, l koze, l koze. Anvan Bondye fè l fin ba w sa, epi lè l fin ba w, ou pi chèf. Ou pi towo pase l. W ap pase tout lòd ou vle, ou pa ka sesi, ou pa ka sela, ou pa ka la. Ou pa t ka mande l renmen tou? Ou te vle chèf konsa? W ap mouri sou kont nou. Ou cho pou pase lòd nan relasyon, men ou pa t vin mande renmen. Ou pa te vin koze. Fò w vin koze pou w pase lòd konsa. Fò w fon jan pou w vin koze. Pou w ka di, ey, kanpe la. Kanpe, kanpe, kanpe. Se mwen ki renmen w, se mwen ki te koze avè w, se mwen ki te mande w renmen, gen bagay ou pa dwe fè. Paske m renmen w anpil. Ou pa fòse pou anyen. Ou pa ka vin fè m sa la, cheri. Non, m pa dakò. Epi youn nan bagay ki enpòtan pou nou met nan tèt nou. Menm si w ak mennaj ou ap pale trè di, fòk ou toujou bat pou di l cheri. Men kisa fi avèk gason pa gen kòm kapasite. W avèk madanm ou gen kont, w ap joure avè l epi w ap di l cheri. Cheri, pa fè m sa m di w, pa fè m sa bebe, pa fè m sa m pa. Ou pa ka di l sa. Kounye a se betiz ou oblije di l, ou oblije joure l, joure l nan dèyè oubyen di l lòt bagay oubyen di l chache yon bagay ou konnen p ap fè l plezi nèt pou di l. E chak fwa w ap pale avè l, w ap montre l ke sa w ap fè a pa kontan, men lanmou an la. Ou pa ka on ti pwoblèm fè ou tiye lanmou nèt. Lanmou an pa egziste ankò. Oke, w ap pale avèk mennaj ou, l fè yon bagay ki pa fè w byen. Menm si w an kòlè, bat pou toujou itilize cheri, bebe, chouchou, papi, manmi, eksetera. Fòk ou itilize yo. Ou avèk mennaj ou gen pwoblèm, pandan w ap pale avè l trè di, trè trè di, trè serye pou l korije lè choz. Men fòk ou pa pè tou pou di l papi. Fòk ou pa pè pou di l cheri, pou di l manmi, pou di l lòt bagay ki ka fè kè l kontan. E pafwa, pandan n ap joure, l ap konprann ou, epi l ap di w, cheri, eskize m, eskize m, eskize m, oke, si m te fè w sa, padon. Donk, se pi gwo fòs konsyans lan nou pa gen sa nan relasyon, nou pa vle mande mennaj nou padon, mari nou, moun nou padon, nou pa vle fè sa. Oke? Fòk nou mande mennaj nou padon si nou fè yon bagay ki mal. Epi si mennaj nou tou fè nou yon bagay ki mal, fòk li mande nou padon. Fòk ou di je t'aime a tout moun ke w renmen. Depi se yon moun ke w renmen, depi w gon ou kwaze avèk yon gason ou renmen l anpil, ou yon ti gason ke w damou, kanpe l nan lari, epi koze avè l. Hein? Gen gason se e pst, se soufle yo soufle, pst cheri vin m pale w, pst nan lari a. Ou ka fè l tou. Kanpe, kanpe, kanpe an bon, bon fanm, an bon ladies, epi ou koze avèk moun nan. E lè sa, sa pa ka deranje w plis ke sa. Men kòm gen anpil, kòm gen yon ekip nèg la k pran jènjan epi yo pa jènjan. Se gwo soulye yo ye, gwo gonm. Yo pral panse ke fi a se paske se yon pwoblèm ki fè l koze avè yo. Alò se pi gwo kado ke yon fi ka ofri w. E fòk ou pran sa an kè, a kè lè yon gason, lè yon fi mande w. Epi tou mesye m ap di nou sa tou. Yon fi ka vin koze avè w, ou pa renmen l, ou di non m pa dakò. Menm jan pwopòz ou pa dakò a tout jounen an. Ou ka pa dakò tou. Se pa nèg isit. Ok, nou pral ban nou espas pou nou fon ti pale wi, paske fòk nou fè ti pale tou, hein? Sa nou panse? Kòman nou ap pase la? Èske nou ap byen pase? Èske nou santi m ap byen pase? Si m pa byen pase, di m wi pou m konnen kòman pou m repase. Ay. Fon ti tann mezanmi, fon ti tann. Telefòn ap kraze, fon ti tann. Alò, kisa w konte di mennaj ou aswè a pou fè l dòmi byen? Pandan w rele, w ap di mennaj ou, mari w oubyen madanm ou yon bagay pou fè l dòmi byen. Fon ti pale avè l an dirèk pou fè l dòmi byen nan nou. Nou tou konsa. Alon lanmou sa mesye. Li fè tout moun ki te gwo vin piti. Li fè tout, tout, tout piti vin gwo. Depandamman de jan w jere bagay yo.